Zanmi entènot nou yo, yon gwo kout salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Byenvini sou chanèl la. Jodi a nou pral pale de solisyon pou doulè règ. Lè fanm yo nan moman manstriyasyon yo oubyen yo gen règ yo, gen anpil nan yo, se anpil traka. E tout tan moman sa pa pase, ebyen yo pap viv yon bon moman ditou. Yo pa ka manje, yo pa ka dòmi, pafwa si se pa senti fè mal, se vant fè mal, se pa vant fè mal, lè y al pipi, se gwo boul san, eksetera. Donk, jodi a, nou pote pou ou yon solisyon trap 2 k ap ka ede w rapid presto pou w kapab gentan jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa. Pa bliye, pandan w ap gade videyo sa, se pa mwen k ap di w men sa pou w fè, ni pou w kite yon grenn like, ni pou w pataje l, ni pou w abòne. Depi w wè l nesesè pou w fè l, ou mèt fè l. E m ap kontan pou m kapab resevwa w nan grand fanmi sa. E mèsi paske w deja fè pati de grand fanmi an. E ou menm ki vini pou la premyè fwa sou chanèl la, nou di w byenvini. Epi kenbe la pa lage. E fè lòt moun kapab konnen chanèl sa plis toujou. Non pa m se Sondy Pierre. Doulè règ oubyen nan moman peryòd moun nan, li gen anpil doulè, senti fè mal, vant fè mal, epi li menm rive ap bay gwo boul san. Pafwa kisa ki konn koz sa? Pafwa se senti moun nan konn ouvè, pafwa tou se yon fredi ki konn ap fini avè moun nan, e konsa tou gen de lè se yon enfeksyon ki konn ap bay moun sa vant fè mal sa ki san rete, e pafwa tou nan moman règ moun sa, moun sa konn pipi, pèsonn moun pa ka rete anndan kay la lè moun sa fin pipi paske pipi a vrèman li santi fò anpil anpil anpil. Ebyen se yon enfeksyon ki konn lakoz yon tèl sitiyasyon. Jodi a nou pral pataje avèk ou kèk remèd natirèl ou kapab fè e pou w kapab rache vye difikilte sa yo nan vi w rapidman. Jodi a m ap prezante w 3 remèd ou ka fè. Men nan 3 remèd yo, ou p ap fè toule 3 alafwa, w ap fè yonn sèlman. W ap deja jwenn solisyon, ok. Sa pral depann de kote w ye, sa pral depann de ki disponiblite w ap jwenn avèk fèy yo oubyen engredyan yo. Se sa fè nou ba w 3. Pou moun ki gen anpil doulè nan moman règ yo. Pafwa doulè a pa janm vle pase. Tout tan moun sa e règ li pa ale, li pa sispann gen doulè, l ap vomi, e se mare anba ti vant li, senti fè mal, eksetera, tèt fè mal, e donk moun nan santi tèt li vid, li santi l pa byen, tout sa yo. E remèd n ap konseye w pou kapab fè se ekòs zaboka. W ap pran 3 moso ekòs zaboka, pa egzanp, w ap ale nan yon pye zaboka, w ap pran yon koulin, ou fè moun ki konnen, pran 3 ekòs pou ou ladan, epi w ap pran swa 6 a 7 fèy zaboka ankò, ou mete yo bouyi, epi ou fè l tounen yon tizann pou bwè tout au cours de la journée. Epi, w ap bwè l nan moman règ ou a, epi w ap wè bagay ki rele doulè a, ou p ap wè l fasil. E l ap disparèt, e bagay gwo doulè nan moman règ ou an, ou p ap wè l ankò. Dezyèm remèd lan se avèk sitwon vèt. W ap bezwen 2 sitwon, w ap bezwen yon ti kal jenjanm, epi w ap bezwen yon ti pòsyon siwo myèl, ou pa bezwen anpil. Epi, sa nou rele pèsi a tou, yo konn fè manje avè l, w ap bezwen l. Epi yon ti gout dlo. Men kòman detay la ye. Premyèman, w ap pran pèsi a avèk jenjanm nan. Swa w pile yo nan pilon oubyen ou blende yo nan blendè. Ok, epi lè w fini, w ap blende yo avèk yon ti kal dlo. Epi lè w fini, w ap pran sitwon an, w ap pije l nan yon veso. Epi w pran siwo myèl la, ou vide l ladan l. Lè w fini, w ap melanje yo ansanm. W ap melanje pèsi a avèk jenjanm ou te blende a avèk sitwon ke ou pije siwo myèl ladan l. Ou melanje yo ansanm, ou bat yo ansanm. Epi aprè 30 minit, epi w ap bwè l. Aprè 30 minit lan, w ap bwè l. Men si w ansent, ou p ap ka bwè l. W ap bwè l chak maten, w ap fè l chak maten, epi chak swa lè w pral dòmi tou, w ap kapab bwè l egalman. Men remèd nimewo 2 a li menm, li pa obligatwa pou w bwè l nan moman peryòd ou, ok. Ou ka bwè l nenpòt lè, nenpòt lè ou fè l nan moman ou santi ou santi doulè yo pafwa konn ap sakaje w, ou ka fè l pou w pa gen pwoblèm, ok. Men si w ansent tou, ou pa ka bwè l, ok, paske nou konnen kòman sa ye avè bagay remèd ki gen pèsi ladan, se vrèman danjere pou moun ki ansent. Alò, si w ansent, ou p ap ka bwè remèd sa. Pa bliye remèd sa bon pou moun ki gen enfeksyon, lè l al pipi, pipi a vrèman santi fò anpil. Li bon pou moun nan tou ki gen doulè nan règ li, vant fè mal, senti fè mal, tèt fè mal, eksetera. Twazyèm e dènye remèd n ap pataje avè w pou jodi a, se yon fèy ki rele, an espanyòl yo rele l orégano, men an kreyòl m panse yo rele l orèg. Fèy sa a se yon fèy ki bon anpil pou moun ki gen doulè règ. Ok, lè w gen doulè règ konsa k ap trakase w, k ap ba w ti pwoblèm, w ap sèlman bouyi l epi w fè yon dite avè l, ou bwè l lematen, epi nan aprèmidi ankò ou bwè l, epi sa sifi pou kapab kalme doulè règ lan pou ou, pou anpeche vant fè mal, pou anpeche senti fè mal. Lè konsa ou pa oblije al nan achte ni ibipwofèn, ni anpisilin 500, ni okenn konprime pou doulè, paske lè ou bwè konprime, se pa preskripsyon doktè, gen efè segondè ki kapab pase nan kò w, eksetera. Donk, mwen pa konseye w lè ou gen doulè règ yo pou al bwè konprime, men pito fè remèd natirèl pito. Vwala zanmi entènot nou yo, se la nou mete fen nan videyo a pou jodi a. Nou sot pale w de 3 remèd ki kapab ede w pou w ka jwenn solisyon avèk doulè règ ou, avèk enfeksyon k ap bay pwoblèm, epi avèk doulè senti fè mal, doulè vant fè mal, e gwo boul san nan moman ou gen peryòd. M kontan pou m te avèk ou, se t on plezi.